Mezanmi, kòman nou ye? Espere nou anfòm avèk Granmèt la. Depi nou wè vizaj sa, nou gentan wè se Topson Officiel. Jodi a m vin fè yon ti konparezon pou ou k ap ba w yon rezilta. Nou p ap rete long, n ap antre dwat nan sistèm sa. Èske w konnen se pa tout bagay ou konsome ki dous ki ede kò a? E konsa tou ou ka konsome yon bagay ki pa dous nan bouch ou, ki pa gou nan bouch ou epi ki ede kò a. Egzanp, n ap pran lalwa. Lalwa bon pou anpil bagay. Wè, mwen menm, m gen ti moso lalwa m lakay mwen, m sere l, m kache l, m adore l, m mete l yon kote. Li pa gou. Ou gen dwa kale yon ti moso lalwa pou manje l, li pa gou nan bouch ou, men li ede kò a. Brèf. Sa a, se mabi. Menm mabi, bon, li pa menm mabi nou gen Ayiti a. Ok? Li pa menm bon mabi nou gen Ayiti a. Lè w bwè mabi, li pa gou nan bouch ou, men li ede kò a. Ok. Men kisa m vle di pa la? E nou tout la konn depanse. Depanse a fasil. Ou gen dwa pa ka antre 1000 goud nan yon jounen, men ou depanse 10 000 dola nan yon jounen. Ok. Si w konn depanse, poukisa w pa ka chèche yon mwayen pou rantre? Paske si w ka depanse, fò w ka gen yon teknik pou antre. Ann pran yon egzanp. Grenn pòm sa a, ou ka achte grenn pòm sa a pou 50 santim, oubyen pou 1 dola. Ok? Pandan ke ou ka achte 20 grenn pòm an tou pou 10 dola. Koulye a, kisa w ka fè avèk 20 grenn pòm sa a? Depi pandan w gen sa nan may ou, ok, m pral achte pòm, m pral fè yon biznis pòm. M rele patnè m yo, monchè, ou konnen m gon moun m bay pote pòm pou mwen, yon machann ba achte pòm pou mwen. M te jis bezwen 2 grenn pòm, misye pot 20 pòm. M ap bezwen vann rès yo, ou ka bay mennaj ou, nou ka bay, ka bay. W ap jwenn minimòm 10 moun achte nan men w. Nan 10 moun k achte nan men w lan, ou fè 10 dola. La ou gentan rantre manman lajan w lan. W ap konsome nan menm sa w te rete a, vle di ou gentan rantre lajan w lan. Ok? W ap konsome nan menm benefis la. Ou ka vann ankò pou 5 dola. Sa vle di ou manje 5 pòm, ou vann pou 15 dola, la ou gentan nan biznis. Ok. Nou prale. Sa a ni fi ni gason ka fè l. Ok. Sa a se yon bidon dlo. Bidon dlo sa a, si m achte l nan lari an, l ap koute m 1 dola. Ok. M vini, m achte menm kès dlo sa ki gen 24 ladan. L ap vini m 5 dola. Èske m pa ka rele kèlkeswa moun, kèk zanmi, m di monchè, èske nou konnen m gen yon sòlda la m bay oda yon dlo pou mwen, misye voye yon gwo kès dlo e m pa bezwen tout sa. Kòman n ka fè pou n ede m, pou mwen menm m ap vann nou li a bon pri. Nou konn achte l 1 dola, m ap vann nou li 80 santim. Konbyen kòb w ap gentan fè la? Analize w pou wè konbyen w ap fè. Ok, nou prale dirèkteman a mesye yo. E m pral di yon grenn bagay ou ka fè pi rapid. Depanse a dous wi. M te pran egzanp la ban nou. Depanse a dous. Men, konn kòman w ka rantre 1 dola, se li menm ki anmè nan bouch ou e se li menm k ap ede w. Se sa m te di nou jistavan, silvouplè. Mesye nou menm, ou gen dwa wè kas sa w renmen l. Jistavan w oda kas la, di mesye, ou gen 10, 15 zanmi. Mesye, sa nou konnen k pase m? M gen yon patnè mwen, m voye achte, bay achte yon kas pou mwen nan sa, ou moutre l. Wè l, ou moutre l foto ou an, jan m te di w la, epi w di nan kas sa yo. Misye poto voye 2 douzèn wi menn. M pa konn sa m pral fè non mesye. Ede m chèche moun pou m vann li. E ou konnen yon grenn kas konsa ou ka achte l 80 dola, oubyen 60 dola, 70 dola. Bon, mesye, kas lan vini, m pa konnen kòman sa ye. Lè l voye 2 douzèn oubyen l voye 12, men konbyen l vin nou. Ok? Ou menm ou gentan met nan may ou, ok. Fò m fè, m ap fè yon 10 pousan. Ok? Paske ou poko ap fè biznis. Se yon bagay ou genyen k ap rantre, w ap gen moun pran l nan men w. Ou pa oblije si l vann lè w oda l la, si l te vann 80 dola, l ap koute w 60, oubyen l ka koute w 50. W ap di moun nan li menm, kòm nan liy nan la, e li vann 80 dola, m ap ban nou la 70. Ou gentan fè 20 dola sou chak grenn moun k achte la, ou nan biznis. Sa se mesye yo. E ou menm, medam, chak jou n ap konsome sa, perik, beny sa, chak jou l nan tèt nou. Wè l? Wè la, m gentan chèlbè nèt. Ok. Kisa k pase? Ou gentan konnen sa ap koute w 3000 goud. Mwen, pou egzanp, m pa konn pri l. Sa ap koute w 3000 goud. Kisa w fè? Jistavan kèt, m bezwen yon perik. l ap koute m 3000 goud, oubyen l ap koute m 2000 goud. Ok, nou pran egzanp pi senp. L ap koute m 2000 goud, men si m achte 3, y ap ban mwen l pou 5000 goud. M ap eseye pale a medam yo pou m wè si gen moun ki enterese, m ap di moun nan m ap di l m voye kòb la bay yon moun pou l achte l pou mwen, epi li voye sa, li voye li achte 3, men se yon sèl m te bezwen, kòman yo ka ede m? Ok, ou ba li, ou ba li a, ou fè yon rabè pou yo, ou retire 100 goud sou li. Ok, ou retire 100 goud sou li, li t ap koute 1000 goud li vann nan tout zòn nan la. Ou retire 100 goud, sa vle di la, ou gentan, an nou mete, ou gentan fè youn, prèske ou fè youn sou li. La ou nan biznis. Ok, lè ou jwenn moun fin achte sa, koulye a ou vin pale moun yo de kitèks, lòt bagay. Koulye a ou lage kò w nan biznis. Menm jan ou ka depanse san w pa rantre yon goud la, nan menm sa w depanse ou pa rantre yon goud la. Ladan tou, ou ka depanse epi ou met tèt ou nan biznis. Ok, ou ka depanse ou mete tèt ou nan biznis pou retire kò w nan sa w ye a. Paske si w rete, w ap di konsa ke chèche yon bagay pou vann, ou pral pase mizè, ou p ap janm manje yon moso lalwa paske w malad. Ok, ou p ap janm gen yon vant fè mal pou bon ti mabi. Abi, solisyon an se nan sa k pa dous la li ye, se nan travay. An nou travay pou nou youn pa rete sou kont lòt, paske li lè pou nou, nou kòmanse granmoun pou youn ta ap ede tèt nou. Ok, paske tout moun k anba chanèl la la, nou tout gen laj pou nou konprann sa k ap di an. Ok, mezanmi, ti konsèy sa a se li m wè m ka ban nou jodi an. E m wè l ap enpòtan, m te wè l ap ase enpòtan pou m te bay li. Se pou rezon sa k fè m pote l pou nou. N ap wè nan lòt ti kal videyo. Si ti videyo a te enterese w, pataje l a yon lòt zanmi pou nou tout ka wè l.